Hello guys! Mwen espere nou anfòm. Jan mwen te pwomèt nou an, jodi a ankò mwen pral fè yon ti videyo sou pwogram ki rele Paint 3D pou m kapab montre nou kòman nou kapab retire fon nan yon foto avèk pwogram Paint 3D. Dènyèman mwen te fè l avèk pwogram ki rele Adobe Photoshop e mwen te di nou mwen pral montre nou kòman nou kapab sèvi ansanm avèk pwogram ki rele Paint 3D ki deja sou laptop nou san menm nou pa bezwen al telechaje, enstale anyen, li deja sou laptop nou. Make sure ke laptop nou update pou nou kapab jwenn pwogram sa sou Windows nou byen fasil. Ok, diferans ki gen antre Adobe e Photoshop. Photoshop, premyèman fòk ou telechaje vèsyon an. E si l pa gratis fòk ou gen modpas la. Ok, donk Paint 3D ou pa gen modpas ou gen bezwen, ou pa gen anyen ou pral telechaje, dayè depi laptop ou update li deja enstale sou li. Mwen pral montre w tout detay yo, tout demach yo, kòman ou kapab abouti a yon bon travay ansanm avèk Paint 3D, ou menm k ap fè flyer, afich. Ou kab sèvi ansanm avèk li, ou menm ki just bezwen sèlman pou retire fon nan nenpòt foto ou genyen an, nou pral montre w kòman ou kapab chanje fon nan yon foto. Pou kòmanse, m pral montre nou pwogram nan ki rele Paint 3D ki deja sou laptop nou. Ok, ann fè yon ti desann ansanm avèk mwen. Men ni, men pwogram nan ki rele Paint 3D. Se avèk li nou pral sèvi pou nou kapab retire fon nan yon foto. Nan nenpòt foto nou genyen nou pral sèvi ansanm avèk li pou nou kapab retire fon. Donk ou menm ki pa bezwen al chèche l la, ou ka vin nan ba de rechèch lan la, ou tape Paint 3D rapid, ou pral jwenn pwogram ki rele Paint 3D a. Men ni. Ok, se senp. Donk pou kòmanse, mwen pral ouvri pwogram nan ansanm avèk nou e mwen pral montre nou ansanm de demach n ap gen pou n fè pou n kapab retire fon nan yon foto. Premyèman, lè n fèk ouvri pwogram nan, depi laptop ou update, l ap ba ou fenèt sa. Si laptop ou pa update, l ap ouvri konplètman nòmal, se toujou menm bagay la. Men ou menm ki gen laptop ou update, l ap ba ou premyèman fenèt sa avan. Fenèt sa se yon rakousi ki di, premyèman, si m se yon moun ki fèk pral sèvi ansanm ak pwogram ki rele Paint 3D a, m gen posiblite pou m kreye yon nouvo pwojè. Nouvo pwojè, m ap vin nan opsyon sa, e mwen pral kreye yon nouvo pwojè. Ok? E dezyèm nan ki se ouvri, ouvri an se kisa? Mwen menm ki te gentan ap sèvi ansanm avèk pwogram nan deja, ki gen pwogram nan sou laptop mwen, ki te deja save yon pwojè, ebyen m bezwen reouvri pwojè sa pou m kapab modifye l, mwen pral sèlman vin nan opsyon a ouvrir, epi mwen kapab jwenn aksè pou modifye travay mwen, pwojè mwen an byen fasil. E twazyèm opsyon an, se ou menm ki pa bezwen rakousi sa, ebyen w ap dekwoche opsyon sa pou kapab di ok, Paint 3D dwe ouvri konplètman san li pa montre m ti fenèt sa. Donk mwen, mwen kite l kwoche paske li enpòtan. Mwen pral klike sou opsyon nouvo paske m ap kòmanse a zewo ansanm avèk nou pou n kapab kreye yon nouvo pwojè. M ap kòmanse a zewo ansanm avèk nou pou nou kapab kreye yon nouvo pwojè. Ok, mwen klike sou li, li ouvri. E kounye a la nou wè tout espas kote ke mwen pral travay. Espas sa kote mwen pral travay la, nou kab remake li an blan e li parèt vrèman, vrèman laj e long. Donk mwen pral genyen talè pou mwen kadre li nòmalman nan size ke mwen menm mwen vle pou mwen travay la. Men avan menm, ban mwen montre nou kèk ti opsyon ladann. Ban nou ale nan meni an pou nou kapab montre nou kòman meni an li menm li ranpli avèk d'autres opsyon. Premyèman, opsyon atras, opsyon retour, se la chak fwa nou te vin fè yon bagay nan espas sa, nou bezwen retounen, n ap klike sou sa pou nou kapab retounen. Ok, sa tout moun deja konnen. Si m bezwen kreye yon nouvo pwojè, m ap klike sou opsyon nouvo, mwen kreye yon nouvo pwojè. Si mwen bezwen reouvri yon pwojè ke m te gentan genyen anrejistre, m ap klike sou ouvri pwojè. E si mwen bezwen ensète yon objè, m ap klike sou insertar, l ap ban m posiblite pou m mete pe enpòt foto, objè ke mwen bezwen mete a. E nou pral gen pou nou wè, talè lè m pral montre nou kòman nou pral fè retire fon, m ap vin sou opsyon sa trè souvan. Opsyon anrejistre, se chak fwa m fin fè yon pwojè, mwen bezwen anrejistre pwojè a, mwen vini la, mwen anrejistre pwojè a. Se ekstrèmeman enpòtan. Epi la, mwen vini nan opsyon guardar como. Se toujou anrejistreman, ou kapab chwazi sa oubyen ou chwazi sa. Sa pral depann de ou menm. La, n ap vin nan opsyon enprime. Si m bezwen enprime dokiman m fèk fè an, mwen kapab vin nan opsyon sa pou mwen enprime l. E si toutfwa m bezwen pataje l, m kapab pataje li a nenpòt. E opsyon final la, n ap vin nan opsyon konfigirasyon. Ok, dènye opsyon ki se opsyon konfigirasyon, nou p ap rete ladan l, n ap retounen pou n kapab kòmanse travay nou. Men avan menm nou kòmanse travay nou, premye bagay ke m ap di nou, nenpòt pwojè w ap kreye, ou menm ki se yon pwofesyonèl, ou dwe anrejistre pwojè a dabò. Ok, si toutfwa laptop ou pou yon rezon ou ot li etenn oubyen ou sòti sou pwogram nan san w pa rann kont, tout travay ou te gentan fè yo pa oblije pèdi. Ok, se sa k fè dèfwa li enpòtan tou pou konnen rakousi. Pa egzanp, travay nou pral fè a la, n ap fè kontwòl S, l ap ban nou posiblite pou n anrejistre travay la. Kontwòl S. Ok, kontwòl S. Lè mwen fè kontwòl S, li ban m posiblite pou m kab anrejistre travay mwen fè a la. Ok, mwen anrejistre l, mwen pral ba li yon non. Paint 3D, ya, Paint 3D YT. Epi mwen anrejistre. Pou ki rezon mwen fè l? Jan mwen sot di nou talè a, se si toutfwa laptop la pou yon rezon ou ot li etenn, la mwen gentan gen tout anrejistreman m ki fèt, m pa gen anyen mwen ap pèdi. Se enpòtan. Ok, kounye a mwen pral montre nou lòt opsyon sa yo. Pinsèl la se ansanm kreyon n ap gen bezwen pou n sèvi pou n kab pentire espas kote nou pral travay la. N ap gade chak kreyon gen yon gwosè diferan. E se avèk yo nou pral gen pou n pentire tout espas n ap gen bezwen pou n kapab travay. Nou p ap rete sou yo. Pa egzanp, si m ta klike sou premye opsyon kreyon ki seleksyone a, n ap wè kòman li parèt. E si mwen bezwen ogmante gwosè kreyon sa, mwen ka vin nan ogmante gwosè an la. Mwen ogmante l, mwen pral di rapidman, men kòman li parèt. Pou mwen efase sa mwen fè kounye a la, mwen peze kontwòl Z. Kontwòl Z, epi mwen efase l byen rapid. Fòma DD, fòma DD a se ansanm de karaktè mwen kapab sèvi ansanm avèk yo pou mwen travay, pou mwen mete nan yon, swa nan yon flyer, nan yon foto kèlkonk, mwen kapab sèvi ansanm avèk sa yo. Fòma 3D, se toujou de karaktè ke mwen kapab itilize pou mwen kapab sèvi pou mwen mete nan yon flyer. Adezif ki gen de emojis ke mwen kapab sèvi ansanm avèk yo tou pou mwen mete ladan. E si toutfwa m bezwen pran yon foto pèsonèl mwen, mwen kapab vin nan opsyon sa, m ap chwazi yon foto pa m e mwen ap mete l ladan sou fòm adezif. Opsyon tèks, sa se kote m genyen pou mwen ekri chak fwa mwen ap fè yon pwojè, mwen bezwen ekri sou pwojè a, mwen bezwen ekri sou flyer an, mwen bezwen ekri sou afich lan, mwen pral gen opsyon pou m chwazi youn nan de lèt sa yo. Epi mwen kapab ekri nòmalman jan mwen vle. E kounye a la mwen bezwen chanje karaktè lèt yo. M ap vin nan opsyon sa e mwen ap chwazi karaktè mwen bezwen an. La nou gen tout tip de karaktè. E si mwen pa bezwen size ki se 48 la, mwen ka vin la, mwen ogmante size la. Kantite mwen vle a. Si mwen bezwen chanje koulè sa mwen ekri a, li enpòtan, n ap seleksyone sa nou bezwen chanje koulè a, epi n ap vin sou opsyon nou chanje koulè a. Sa se fòma lèt yo, pozisyon nou kapab, e si nou bezwen ekri yon bagay pou nou mete anba sa nou pral mete a, nou bezwen mete yon fon pou l kapab parèt pi vizib, n ap klike sou opsyon sa, epi l ap ban nou kote pou nou kapab chwazi fon pou nou mete. Donk, nou p ap rete sou sa sèlman, an nou ale pou nou kapab montre ou kòman nou pral koupe espas sa ki parèt trè, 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 trè gwo kote ke nou pa gen bezwen li. Donk, pou nou fè sa, nou pral vin nan opsyon koupe. Opsyon koupe, se li k pral pèmèt ke nou koupe l nòmalman. Opsyon koupe a genyen de posiblite. Li gen yon posiblite manyèl e yon lòt posiblite ki otomatik. N ap kòmanse manyèlman. Manyèlman, n ap klike sou youn nan ti pwen yo e n ap drage li nan kote nou bezwen l nan. E chak fwa n ap drage l, n ap wè otomatikman li kòmanse kalkile a ki size nou ye. La nou a size lajè a ki se 862 piksèl, otè a ki se 360. Amezi m ap avanse, l ap diminye e l ap ogmante. L ap diminye, l ap ogmante. Ok? Donk sa se pou moun ki yon pwofesyonèl ki gentan konnen a ki size li vle travay. Donk, ou menm ki pa yon pwofesyonèl, ki se yon debitan, ki pa konn a ki size ou dwe travay, ebyen, w ap vin sou opsyon otomatik la. Pou vin sou opsyon otomatik la, w ap sèlman bezwen vin nan chwazi yon size nan sa yo. Depandaman de pwojè ke ou vle reyalize a, w ap chwazi youn nan size sa yo. Donk, mwen pral chwazi size 4.3. Mwen klike sou li, otomatikman, size mwen an li aranje a 4.3. Epi, mwen fè OK. Size sa, avan menm mwen fè OK, nou kab remake li a 480 piksèl de laj e wotè a li a 360 piksèl de wotè. Epi mwen fè aksepte. Kounye a, mwen gen espas sa ki trè ratresi, mwen pral travay sou li san okenn pwoblèm. Kounye a, kisa mwen pral fè avan menm mwen travay sou li? Kòm mwen di nou, nou pral retire fon nan yon foto. Tout pwofesyonèl k ap travay, k ap retire fon nan yon foto, deja konnen fòk li gen yon fon vè. Si ou pa gen yon fon vè, sa pa vle di ke ou p ap ka chanje l. W ap kapab chanje l nòmalman, men pwofesyonèlman, nou dwe mete yon fon vè. Pou sela, nou pral vin chwazi yon koulè vè. Mwen klike sou li, otomatikman mwen klike sou li, nou wè nan espas sa, koulè vè la, li gentan afiche. E si m te klike sou yon lòt koulè, nou t ap wè otomatikman lòt koulè a vin afiche anlè a. Donk, mwen pran koulè vè. Kounye a la, mwen pral chwazi nan size kreyon yo ki gwosè mwen vle pou m kab pentire espas sa. Donk, kòm mwen di nou, chak kreyon sa yo gen yon gwosè diferan e yo parèt trè piti. Donk, pou sela, pou travay mwen ka fèt pi rapid, mwen pral pran dènye kreyon an ki parèt pi gwo. Ebyen, se li menm ki pral fè ke mwen otomatikman annik klike sou sa, sou fon an, epi li ap chanje otomatikman. Mwen klike sou li. Lè mwen fin klike sou li, mwen vin gen pou m vin nan opsyon tolerans lan pou m ogmante tolerans lan. Si m pa ogmante l, l ap parèt a mwatye e rès la p ap fin ranpli. Donk, mwen bezwen tout ranpli, mwen klike, mwen avanse, m te ka mete l a 100 pousan, men mwen kite l a 79 pousan, ki pa grav. E mwen ap sèlman parèt la, m fè klik goch sou opsyon sa. M fè klik goch, otomatikman koulè an chanje. E si toutfwa m di m pa bezwen koulè sa, m ap sèlman fè klik goch sou koulè jòn nan, mwen retounen ankò, m fè klik goch sou espas kote m pral travay la, li chanje. Chak koulè mwen bezwen, mwen fè menm jan, epi li chanje. Ensi de swit. Ok, mwen kite l sou koulè vè lan. Kounye a, mwen pral chèche yon foto. Mwen retounen nan meni an. Mwen ale nan opsyon Insertar, jan m te di nou talè, ki se yon opsyon ke m ap tounen sou li pandan plizyè fwa. Mwen pral chèche yon foto. Pandan ou menm k ap gade videyo sa, si ou poko abòne avèk kanal la, abòne si sa p ap deranje w, por favor. M ap chèche yon foto. Ok, ok, m pran foto sa. Li pran kèlke segond pou li monte e apre, lè li fin afiche, mwen pral montre nou kisa nou kapab fè ansanm avèk li pou nou retire fon an nòmalman. Ok, li monte kounye a. Mwen ap vini dirèkteman nan opsyon seleksyon majik. Seleksyon majik. Mwen klike sou li. Otomatikman, nou pral wè li seleksyone sa, tout espas kote foto a ye a pou mwen. Li seleksyone l, donk mwen pa bezwen espas sa yo, se fon sa ke mwen pral retire. Ok, donk pa le fèt ke m pa bezwen l, ebyen mwen pral ratresi espas la a kote mwen bezwen l nan. Mwen bezwen l nan espas sa la. Espas sa ankò nan do a mwen pa bezwen l, mwen di mwen ratresi l a kote mwen bezwen l nan. Ok, kounya la, espas sa, se vre ke espas sa mwen pa gen bezwen l, men m pa ka efase l. Si mwen efase l, mwen pral koupe pati laptop la, paske espas sa mwen gen bezwen l. Donk, mwen oblije kite l konsa, e mwen pral montre nou kòman nou kapab retire espas sa byen fasil. Ok, lè nou fini, n ap fè kontinye. Mwen klike sou opsyon siguiente. Epi, sa pral depan kòman laptop nou fonksyone, si li rapid, si li lan, li kapab pran kèlke segond, epi li afiche nòmalman. Donk, nou ka remake ansanm avè mwen, tout espas anlè sa yo, yo deja efase, donk mwen pa gen bezwen yo. Espas mwen bezwen yo sanse parèt. Kounye a la, gon ti espas. Espas sa la, mwen pa bezwen l tou. Pa lefèt ke m pa bezwen l, mwen pral elimine l. Men de opsyon ki genyen pou m kapab elimine oubyen ajoute yon espas ke mwen gen bezwen. Kòm se pa bezwen, kòm mwen pa bezwen espas la, mwen pral elimine l. Si m pa bezwen l, m ap klike sou opsyon kite a, w ap wè ki parèt tankou se yon gòm. Sètadi mwen ka efase espas la. E si se mete m t ap mete l tou, mwen t ap klike sou espas kreyon an ki parèt pwent kreyon an pou m kab mete li nòmalman. Donk, mwen klike sou opsyon quitar, ki se efase, ebyen mwen pral sèlman vini fè yon trè, menm jan nou wè y ap montre nou nan imaj sa. Men li. Wè l? Ak kreyon an, nou sèlman fè yon trè, epi li efase. Ebyen mwen fè menm jan. Mwen fè yon trè. Pe enpòt jan mwen fè trè a, men yon trè. M pa bezwen kouwone l, m pa bezwen fè yon ka, yon triyang, yon rektang, non. Ok? Otomatikman, nou wè li efase. Donk mwen di ti espas sa tou, mwen pa gen bezwen li. Mwen fè yon trè ladan l pou mwen efase l. Epi, apre kèlke segond, kisa nou wè ki fèt? Li efase konplètman. Donk, espas mwen bezwen an, li deja byen parèt. Ebyen, kounye a mwen pral fè klike sou OK, ki siyifi list. Ok, kounye a, imaj lan rekòmanse jan l te ye a, men li seleksyone espas ke mwen menm mwen sot travay la. Espas sa, mwen kapab drage li, mete li akote jan mwen vle. Nòmalman, fò mwen mete li akote pou m kapab kontinye travay. Nou kapab remake ansanm avè mwen, fon an li elimine, ou wè li parèt nan fon gri an kounye a. Espas sa li menm li rete konsa e m pral retire espas sa. Men avan menm m retire l, m ap montre nou yon teknik ki vrèman enpòtan. Teknik ki vrèman enpòtan, kòm pwofesyonèl nou dwe fè klik dwa sou li epi nou pral kopye imaj sa. Pou ki rezon nou kopye l? Se si tout fwa mwen gen difikilte oubyen mwen pèdi imaj lan pou mwen pa nan bouye ankò rekòmanse a zewo, donk mwen gentan gen yon kopi imaj la ki la, mwen ka toujou pran li a nenpòt kèl moman. Ok. Nan foto a. Pou n kapab jwenn fon nòmal la ki se fon vè nou te mete talè a. Mwen fè klik dwa sou opsyon sa, mwen pral efase l, mwen elimine. Ok, nou vin wè ansanm avè m, fon vè la li vin parèt vrèman, vrèman piti. Donk rezon an se paske zoom nan li diminye. Men ni, nou wè li vin diminye. Sètadi m pa gen okenn pwoblèm pou m ezite de li. Mwen ka toujou ogmante l a nenpòt kèl moman. Kounye a pou m ogmante l pou pi fasil, mwen pral diminye li nòmalman. Nan amezi mwen kapab. Ok, mwen diminye li trè piti. Nan fason pou m ka vin mete l nan espas sa, pou m agrandi espas la san okenn pwoblèm. Donk kounye a, mwen pral fè zoom anlè a la, mwen agrandi li nòmalman e nou pral wè li parèt byen pwòp jan li te ye talè a. Sètadi pa gen anyen ki deranje nou nan sa. Li te a 10% talè a, kounye a gade nou wè li a 82%, sètadi m pa gen pwoblèm pou mwen agrandi li jan mwen vle. Kounye a, mwen kontinye aranje imaj mwen. Ok, kounye a mwen gen yon fon vè, mwen gen foto a ki deja byen plase nan fon vè la. Kisa mwen pral fè? Mwen pral mete yon lòt fon pwofesyonèl ladan l. E si mwen pa vle mete yon lòt fon pwofesyonèl, mwen ka vin nan opsyon bibliyotèk, mwen chwazi yon fon, mwen mete ladan l. Men avan menm sa, men sa m pral fè avèk nou, nou pral nan opsyon bibliyotèk. Opsyon bibliyotèk la, li sèvi sèlman lè ou gen entènèt. Depi ou pa gen entènèt, li pap monte. Donk sa vle di se pa yon pwoblèm. E si toutfwa laptop ou a li pa update tou, li pap monte non plis. Sètadi fòk nou gen entènèt si li nesesè. Sinon, nou ka just telechaje fon nou vle a, epi nou mete li nòmalman. Mwen klike sou opsyon bibliyotèk. Li pral ouvri yon fenèt ansanm avèk mwen nan bò dwat la. E la nou gen ansanm eleman ki pral parèt ladan l. Eleman sa yo m kapab telechaje yo alèz. Olye m pral sou Google pou m kapab telechaje yo, ebyen pwogram nan tou ban m posiblite a m telechaje yo la. Mwen bezwen, kisa mwen bezwen la pou m kapab mete? Ok, m pral chèche yon chèz pou m kapab mete kote mwen chita. Mwen klike sou opsyon chèz, ebyen li pral ban mwen yon list chèz mwen chwazi yo. Mwen chwazi, ok, si m defile, m pa wè kisa mwen renmen la. Ok, mwen pran chèz biwo sa. Kounya li pral monte. Make sure ke entènèt mwen bon. Si entènèt mwen pa bon, li ka ban mwen erè. Li dwa pa janm monte. Li ka pran inèdtan, on jou, 2 jou, li pa janm monte depi entènèt la pa bon. Ok. Rapid vit nou wè entènèt mwen bon, enbyen li monte byen fasil. Kisa mwen pral fè? Mwen pral ratresi imaj la nan size ke mwen bezwen li an. E imaj sa, mwen kapab vire li jan mwen vle. Ok? Ou wè? Mwen vire li jan mwen vle. Kounya la, mwen pral plase chèz la byen kote mwen chita. Swiv avèk mwen. Li trè fasil, tout sa yo mwen ap fè an la. Mwen ogmante gwosè chèz la. Mwen vire chèz la konsa. Kounye a, pou m fè chèz la antre byen chita anba dèyè moun nan, mwen oblije klike sou opsyon sa. Ok. Ok. Menm si nou pa wè l byen ansanm avèk mwen, li la. Men ni. Ok. M di moun nan chita sou chèz la konsa. Li manke fin bon, mwen avanse li konsa. Ok. Ok. Ya. Kounye a kisa mwen pral fè? Mwen ap desann chèz la byen dwat pou mwen pozisyone l. Ok. Kounye a mwen pral desann imaj sa sou li byen dwat pou mwen kapab mete moun nan chita nòmalman. Mwen dwe avanse li la nan kwen an. Byen kite li. Ok. Ya. Ok. Kounye a la, mwen fini, mwen mete yon chèz pou moun nan chita. Mwen menm, mwen sou biwo mwen. Kisa mwen manke? Mwen manke yon biwo. Pa vre? Nou wè mwen manke yon biwo. Ok. Kounye a, kisa mwen pral fè kounye a? Mwen pral chèche yon fon pou mwen mete nan imaj la, yon fon ki pwofesyonèl. M ap retounen sou opsyon meni. Mwen pral chèche yon fon pou mwen kapab mete ladan l. Ok, yon fon, yon fon. Ok, mwen pral mete fon sa. Mwen fè opsyon ouvrir. Li pral pran kèlke segond pou li afiche. Ok, men mwen menm kote mwen chita sou chèz la, ki manke byen pozisyone. Kounye a kisa mwen pral fè? Mwen pral deplase yo pou mwen kapab mete yo yon pozisyon ki nòmal. Premyèman, mwen deplase imaj la, mwen mete li la, mwen di ok, pa egzanp, mwen bezwen chita la. Mwen pral deplase chèz la menm jan tou. Mwen deplase chèz mwen, mwen mete chèz mwen jis nan kwen, nan kwen an la. Ok, kounye a mwen pral deplase imaj la. Mwen deplase imaj mwen, mwen mete mwen chita nan zòn sa trè byen. Ok, kounye a lè mwen fin rive nan tout travay sa yo, mwen di mwen bezwen yon biwo menm jan avèk biwo sa. Donk mwen pral chèche yon biwo, mwen pral nan bibliyotèk la, mwen tape ok. Mwen gentan gen yon biwo ki deja afiche e mwen chwazi yon biwo. Ok, biwo sa mwen ratresi li jan m bezwen nan e mwen pral chanje l fas, ou wè jan mwen vire l nòmalman e mwen pral mete li anba. Ok, biwo m nan byen plase. Kounye a mwen fè li antre byen. Ok. La nou kab remake ansanm avèk mwen, mwen gen biwo mwen ki byen enstale. Ok, men ni. Nou remake ansanm avèk mwen, mwen gen yon biwo ki enstale menm jan avèk biwo sa. Mwen chita sou yon chèz biwo nòmalman. Ok, kounye a kisa ki enpòtan pou montre nou la, mwen pral montre nou kòman nou kapab ekri sou imaj sa nou fè a la. E si nou bezwen mete yon lòt opsyon, yon lòt bagay nan biwo sa ankò, sa nou te ka mete? Ok. Swiv avèk mwen kòman m ap fè biwo mwen byen, byen, byen bèl. Se menm jan ou menm tou ou kapab fonksyone, fè li byen fasil avèk pwogram ki rele Paint 3D. Ok. Kote nou ta pozisyone yo la? Mwen pral mete li sou tab sa nòmalman. Ok. Men biwo mwen, men kòman biwo mwen ye, e mwen klike akote a, tout bagay byen set up. Kisa ki rete nou pou n ta fè? Anyen, pa vre? Nou pral montre nou kòman n kapab ekri sou tèks la byen rapid. Ou pral nan opsyon tèks, ou chwazi fòma lèt ou bezwen an, ou klike sou youn nan yo, mwen pran premye an, mwen vin la, mwen klike fè klik goch, mwen pral ekri sa mwen bezwen ekri. Oficina Ok. Kounye a, mwen di, mwen pa bezwen fòma lèt sa yo. Mwen retounen nan opsyon sa. Mwen chwazi karaktè mwen bezwen an. Mwen pran karaktè sa. E mwen ogmante espas la pou lèt la, lèt yo byen parèt. Epi mwen ekri. Ok. Nou ka remake. E si m di mwen pa bezwen koulè sa, mwen seleksyone. Ok. Mwen retounen sou koulè. Mwen chwazi yon koulè. Pa egzanp, mwen, koulè jòn. Mwen pa bezwen koulè jòn paske li manke byen parèt. Mwen fè menm jan ankò. Mwen pran koulè sa. Mwen di m pran koulè wouj. Men ni. Ebyen, mwen fini. Mwen klike akote Oficina Gabriel Prophète. Men ni, se konsa nou kapab fè sèvi ansanm avèk Paint 3D pou nou retire fon nan nenpòt foto nou vle e mete yon fon jan nou bezwen an nan yon foto byen fasil. Donk, n ap kanpe avèk ti videyo a, nou p ap twò bwouye nou. Ann nou rete la. E se senp, ou menm ki te bezwen sèvi avèk Paint 3D ki pa t konn kòman pou fè. Donk, just gade videyo sa, w ap ka fè travay avèk li byen rapid. Kòman nou kapab anrejistre imaj sa? Pa bliye depi okòmansman m te gentan anrejistre l deja, sètadi li deja sou laptop mwen. Menm si mwen ta retounen sou X la, la ki sou X la, donk mwen pa gen anyen m ap pèdi paske li te gentan anrejistre. Donk pou kontinye, m ap prale sou opsyon meni. Mwen prale sou opsyon Guardar como. Mwen pran opsyon imaj. E si m te bezwen sou fòm videyo, m t ap pran opsyon videyo. Donk mwen bezwen opsyon imaj. Mwen pran imaj. Depi laptop ou update, l ap ba ou fenèt sa. Si l pa update, li p ap ba ou l. Mwen te ka chwazi size oubyen fòma imaj mwen bezwen an. Mwen te ka chwazi nenpòt nan sa yo. Donk mwen kite l sou PNG. Ebyen, si m te bezwen modifye size la, lajè imaj yo, tout bagay sa yo, m te ka vin modifye yo la. Mwen kite yo nan size yo ye a. Epi mwen fè opsyon guardar, anrejistre. Mwen ba li yon non. Mwen mete PG1. Epi mwen fè opsyon guardar. Mwen anrejistre l. E mwen pral montre nou imaj mwen anrejistre a, kòman li parèt. Mwen pral li imaj la ansanm avèk nou pou n ka wè, men imaj la. Mwen pral montre nou kòman li parèt sou laptop mwen byen fasil. Ok, men ni, men imaj la. Se li menm mwen sot fè kounya la. Kounya ou menm ki bezwen fè l menm jan ansanm avèk mwen, sèlman ale sou pwogram laptop ou ki rele Paint 3D, epi ou fè tout travay sa mwen fè a la byen fasil, san pwoblèm. Ok, mèsi, tchaw.